Gen anpil nèg ki pran plezi yo nan gate san fanm, sitou nan sa yo rele konpliman an. Nèg yo pa konn ki konpliman pou yo fè yon fanm k ap fè fanm nan rete pale avè yo penenpòt kote yo ta kwaze fanm lan. Gen nèg ki p ap pè di yon fanm, cheri ou tèlman klere, ou tèlman bèl, m pa ka fè difrans antre ou menm avèk lalin nan kiyès ki pi bèl. Ou tèlman briye nan zye m, ou tankou solèy la m pa ka gade w. Mesye nou serye? Ebyen, e sa k fè men menm m vin di nou konsa, men kèk konpliman pou nou fè yon fanm e k ap fè fanm sa kanpe pale avè nou nan penenpòt pozisyon nou ta twouve l lan. Rete gade video a jiska lafen, konsa pou pa rate menm youn nan detay yo. E deja, si w renmen ide a, bay video a yon like. Ou menm ki nouvo sou chanèl lan tou, n ap di w pa neglije abòne, pataje e peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout, konsa pou w ka resevwa tout video n ap poste yo. San n pa di anyen ankò, ann antre egzakteman nan videyo a. Si pa egzanp, ou ta gen yon fanm ou kwaze nan lari, oubyen nan machin, oubyen nan yon bar, epi ou gen chans pou dyaloge avè l. Pandan w ap pale avè l blablabla, epi ou ka di l yon bagay konsa, Waw, ou gen yon bèl souri, yon souri ki sifi pou efase tout melankoli ki nan antouraj ou. Yow! Ou wè sa m di w pou di fanm nan la, menm mwen menm m believe ladan l. Paske si se mwen ki te yon fanm, yon nèg di m bagay sa, m pa t ap fè lòt bagay ke anbrase avè l, fè lanmou avè l nan penenpòt kote m twouve l la. Yow, ou wè grenn pawòl sa menn, grenn pawòl sa sifi sèlman pou pran may fanm nan menn, paske se yon konpliman ki vrèman mechan bro. Ok menn, lè w fin di fanm nan yon konpliman konsa menn, yow, fanm nan ap gade w diferan de anpil lòt e mawozo ki nan bòks li oubyen ki t ap di l sa pandan jounen an, men ki pa t fè diferans ou fè a. Lè w fin di fanm nan yon bagay konsa menn, ou pral nan bilbòd nimewo 1 fanm nan, ok. Nimewo 2. Se pa premye fwa m ap rankontre bèl fi. Men se pou la premye fwa ke m rankontre yon fi ki inik nan zye m. Yow! Wè lè w fin di fanm nan yon grenn bagay konsa menn, se kòmsi w te rale syèl la mete anfas li. Pase lè w di fanm nan li inik brother, yow! W ap fè fanm nan bliye menm si l te nan yon pozisyon ki, kòmsi yon pozisyon ki spesyal. Ou ka fè fanm nan anbrase w patizan. Paske grenn konpliman sa sèlman sifi menn, yow pou fè yon pakèt bagay. Lè w di fanm nan li inik, yow, se kòmsi l pa ka konpare avèk okenn lòt moun menn. Yow nan zye fanm sa menn, w ap se yon nèg ki diferan de tout lòt nèg. Paske li jwenn yon nèg ki fè kè l kontan, li jwenn yon nèg kòmsi ki diferan de lòt maza li konn rankontre oubyen l te rankontre deja pandan jounen an. M konnen n pral di m djòlè, men m ap pale verite. Mesye, tòk sa yo menn se nan men m n ap jwenn yo, ok. Se lakay mwen ki gen bagay sa yo. Nimewo 3, ou ka di fanm nan yon bagay konsa. Di m non, nan ki wayòm ke m ka jwenn ou lè m bezwen w? Paske m wè w sanble avèk yon prensès ke m wè souvan nan rèv mwen. Yow! Lè w di fanm nan yon bagay konsa menn, ou tou moutre fanm nan kòmsi li gen yon mond l ap viv, oubyen li gen yon wayòm. Ou jis anvi antre nan wayòm li an, ou jis anvi antre nan mond ke l genyen an. Paske lè w di fanm nan kòmsi ou ta renmen konnen wayòm l ap viv lan menn, se kòmsi w tou di fanm nan li se yon prensès. E ou di l fanm nan ke li sanble a yon moun ou konn wè nan rèv ou. Se jis yon may pou konplimante fanm nan menn. E sa se si, fanm nan pa ka pa believe nan konpliman sa menn. Si fanm nan pa believe nan konpliman sa, menm tou pa janm fè jan de videyo sa yo ankò. Paske lè w fè fanm nan yon konpliman konsa menn, ou just manipile may li. E ou gade ki kote l ye, ou gade si l renmen glwa, e ou gade menn kòmsi ki jan de moun moun sa ye nan zye w. Ok ti mesye. M toujou di nou sa, nenpòt dosye nou gen, lage l nan men m epi m ap ba nou solisyon yo byen rapid. Si w ta vle yon nimewo 2 nan videyo sa, pa neglije fè m konnen sa nan yon kòmantè. E paske m toujou pran tout tan m pou m li kòmantè yo e m ap pote videyo a pou nou byen rapid. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. M ap envite nou al tande nouvo mizik mwen an ki titre M Santi m Raz. M ap kite link lan nan deskripsyon an pou nou oubyen nan yon kòmantè. Mèsi paske w te gade videyo sa. Babay tout moun, n ap kwaze. Gang, gang.